Fi ak gason, yo chak kreye ak tout misyon pa yo sou tè sa a. Byenke yo di, fanm se ak zo kòt gason li arive kreye, men nou menm gason, nou poko janm ka konprann sa k rele fanm lan toujou. Dèfwa l pito koupe cheve l epi l chache de twa branch grèf li kole bò tèt li. Sa w tande a la tèt la tounen tanbou tèlman l pran baton. Se retire sousi, pase kreyon, plim je yo menm lajè yon laye. Lè w antre nan chanm moun sa yo, ou wè de seri de malèt, lè w panse se rad ki ladan l, bagay pou makiye. Men longè zong yo pi long ke poto pilòn, e sa k dwòl la yo fè tout bagay avè l nèt san pwoblèm. Men e ti frèt sa tout gason renmen lè yo mete l, kòman yo fè ti frèt sa, kòman yo fè avè l? Dan wout la mèt griyen chaje wòch, ti materyèl sa se li y ap mete. Ou mèt wè y ap mache zoukoutap, pye yo ap vire, pa enkyete w, yo p ap retire l.